Bonjou YouTube, bonswa YouTube, kòman nou ye? Sa depan nan lè nou pral gade videyo a. Pa bliye, lè nou fin gade videyo a, abòne chanèl la, pataje l avèk zanmi nou, epi like. Kòm sa son ti kiyè ke l ye, m ap mete l konsa, m ap mete 3 ti kiyè, m ap mete 2 kiyè. Ou konprann? Epi m ap brase l pou l fonn ladan l. Byen brase l pou l fonn 5 minit. Mèzayè mwen, pou l pi fasil pou ou, pou l ka fonn pi rapid. Jan m te di w lan, m mete gliserin nan, nan gliserin nan yon kiyè sa, ki pa twò gwo. Mwen mete yon kiyè edmi, e pou lwil oliv lan, mwen mete 3 kiyè, paske tank savon an gen yon ti jan plis lwil, li pi bon pou li, li fè plis kim. Poukisa mwen fonn li konsa? Kòm ou konnen bagay la yon ti jan cho, se farin li ye, lè w mete l konsa li ka fè boul ladan l. Sa ke li enpòtan, si w fonn farin nan avèk lwil lan, Lè w mete l ladan l lan, li vin delye l plis, li pap fè boul, savon an ap pi klasik. Dakò? Jan n ap gade l la la, deja tout bagay fin fonn, tout engredyan fin ladan li. Sa se yon fòm ke m pral mete l ladan pou l ka di, pou l ka pran fòm ti bagay sa. E nenpòt kote ou ka jwenn fòm, ou ka mete l sou nenpòt fòm. Sa vle di si w pa jwenn sa, si w gen ti bòl ki piti, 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 tankou pa egzanp, Sa gon ti bòl konsa, men ou gen dwa mete l ladan l, ou konprann li pran fòm li, epi lè l fin di, epi ou menm ou gen dwa koupe l, ou fè sa w vle avèk li, dakò? Jan m sot di nou an li, pa bliye, fò n grese platfòm nan, poutèt ki sa pou savon pa kole ladan l, dakò? Byen grese li. Kounya la m pral aplike l nan fòm nan, dakò? N ap wè li, tout bagay byen bagay. E trè byento, m gen pou m montre videyo kòman pou nou prepare savon avèk kawòt, ou ka prepare avèk sitwon pou eklèsi tach ki pi fonse yo. Ou konprann sa m di lan? Kòman pou prepare lwil pèsi pou cheve, pou cheve a founi e grandi rapid. Dakò, medam mwen yo, fanatik mwen yo, bèl moun mwen yo. Ya. M pral vide l nan fòm nan. Wè. Youn. Ebyen, medam e mesye, mwen fini avèk savon an. E nenpòt moun ka itilize l paske li pa gen bagay pou konplike ladan l. Timoun ka itilize l, depi timoun nan gen plis ke 2 zan. Plis ke 1 an, m kwè li ka itilize l. Paske se yon savon a baz natirèl li ye, engredyan ki ladan l se engredyan natirèl, se bagay ke ou ka manje, se bagay ki pap fè moun mal. Dakò, rès lan te rete, jan m te montre nou talè an, m mete l nan yon ti bòl, nan yon ti platfòm. Kisa m pral fè avèk li? M pral mete l anndan frijidè pou l ka di pi rapid. Si ou menm ou pa gen frijidè, ou ka mete l yon kote ki fre oubyen ou ka mete l atè pandan 24 èdtan, oubyen yon moman, tanzantan ou ka pase vizite l pou wè èske l di, dakò? Se la nou fini avèk videyo an. Se pa resèt ki konplike, e bagay yo, se pa bagay ki vann chè, se bagay ou ka jwenn nan sipè, nan mache, byen fasil. Kòm mwen te montre w deja, mwen retounen montre nou ankò. M di nou avwàn nan, li gen dwa nenpòt avwàn, depi se farin fen an ke li ye. Men m konseye nou pa pè poutèt m panse li sou mache a lontan e potansyèl la vrèman enpòtan. Avèk lwil gliserin nan. Jan m te di nou nan resèt la, m esplike nou sa n ap mete yon kiyè edmi. 2 kiyè sa m te montre nou an ki pa twò gwo, nou konnen gen kiyè ki pi gwo kon lòt, yon kiyè edmi de sa. E sa, nou ka mete 4 a 5 kiyè, valè ki fè nou plezi, paske se yon lwil natirèl ke li ye, ki bon anpil, ki anrichi ni deyò kòm anndan e ki bon pou cheve. E ou ka, paske e anplis tou, tank savon gen plis lwil, li bay plis kim. Dakò? M panse jodi a, mwen konpli avèk nou, mwen konpli avèk resèt lan, m pa vin pote devan, men m bay tout bagay konplè. Dakò? Pa bliye silvouplè abòne chanèl la, dakò? Bay like, pataje l avèk zanmi nou, epi fè kòmantè, ban m sijesyon de kèk bagay ke nou ta vle, epi mwen pote l pou nou. Dakò? Tchaw tchaw!